Hey, salut, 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 kòman nou ye, YouTuber m yo? Jodi an la, nou ka wè mwen nan Publix, mwen vin fè kèk ti mache, men m te vle montre nou ki manje mwen fè, kisa m manje, paske m son moun ki m achte anpil fwi pou m manje, men fwi mwen plis achte pou m manje, se anana. So, m pral montre nou basket la. Basket mwen pa full lè m vin achte kòmsi, wou. So, guys, gen lontan nou pa wè m, so m ap montre nou sa m achte jodi an. Ok? Ok, guys, nou ka wè mwen genyen zoranj, mwen gen anana. So, mwen gen anana, zoranj, anana. M achte yon ti poul nan sa, epi tou, yeah, de ji sa yo. Mwen genyen sa. Well, gen ji sa yo, epi tou, salad sa. M renmen l anpil. M achte li. Achte de ladan. E tou nou ka wè m gon ti shrimp la. Pwason. Ok? M al achte pwason kounya. So, se konsa nou fè, guys. Men pwason. M pral chwazi ladan la, m pral order. So, ret branche, ok? Ok, so nou wè mwen nan pati fwi yo la. So m ba zonyon sa mwen manje a. Ok, sa se size zaboka, size zaboka Ayiti. Tomat, ya, men zonyon mwen manje, se zonyon sa mwen manje. Ok, se zonyon sa mwen manje. Epi ti tomat sa yo tou. But gen yon lis m panse m ka fè, mwen mete pou nou, pou nou ka konn ki fwi pou nou manje. So, ap ede nou anpil. Men sa e zaboka, ou ka manje nenpòt zaboka, si zaboka bon pou sante, ou ka manje l. So, m ap montre nou ankò yon lòt fèy ki vrèman bon pou sante. So, men ni. M bliye kòman l rele, wi. Sa calyx, fèy sa. M panse nou ka achte nan fèy sa. Li vrèman bon. Ok. Fèy sa vrèman bon avèk chou vyolèt. Ok, guys, rete branche pou yon lòt ti videyo ankò. Sa se yon ti videyo m te vle fè pou nou pou sa mwen manje daily. So, n ap pase la, gen kèk ti bagay ki vrèman bon, men se pa tout. So, mwen nan Publix la, so, dèyè do m nan la, nou wè yo. Ah, e manje pa m yo sa. Ok, guys, n ap wè ankò. Rete branche. M pral mete ti videyo pou nou la. Bye!